gwo bri avè l, m pa t janm konn timoun sa a. Antouka, m wè l ap chante trè byen, li gon bèl ti vokal, l ap degaje l. Antouka, lè w gon timoun nan laj sa a, Ayisyen nou sanwont twòp nou santi, nou salòp. Timoun sa a, dat li te sou Facebook li t ap chante, nou pa t janm poste l. Dat timoun sa a te sou Facebook, l ap fè tout bon bagay sa yo, nou pa t janm poste l. Kounye a pou views, nou tèlman gen foli sou moun, e kounye a n ap poste l, n ap kriye, n ap pale anpil. Ayisyen nou santi wi, nou sal wi mesye. Kounye a pou yo kounye a nou gen foli renmen timoun sa. Pou yo kounye a n ap kriye, nou tande byen li fè m mal, li te ka pitit mwen. Timoun sa te ka pitit mwen. Men lè w gon timoun konsa, m pa kwè a laj li. Pou ap lage l sou rezo a la pou l ap chante, timoun sa laj sa la, se yon poupe pou lage nan men l pou l ap jwe, pou l ap rilakse. E pa sou rezo sosyo a la, pou n ap mete l pou l ap chante, pou l ap fè yon pakèt bagay. Non, la li poko pou li. E mwen k ap pale. La li poko ka nan rezo a la ap pede chante, kounye a wè lemond ap pran pòz ap fache, oh wi, li nouri, bann ayisyen nou sal. Wap wè Money Mike la gon ti pwoblèm e kounya tout moun sonje Money Mike. Nou tout ap poste Money Mike. Bann chen bann fatra. Mwen m di nou sa klè isi a la. E lèm mouri mwen m di nou sa klè. Si n pa ka poste m kounya. Bann chen sal pa poste m. Pa tann lèm mouri e lè sa n gen foli sou moun nou pral poste Jimmy Danger. Bann soumoun, nap chache views, nou gen foli soumoun, nou gen tout bagay. Timoun nan te la lap pase mizè. Nou te ka rele fanmil nou di non a laj sa a, ou pa ka lage timoun nan sou rezo sosyo a. Se al lekòl, bal on ti poupe pou lap jwe, kite lap jwe anndan kay la. E pa rezo sosyo ap chante, li pa gen laj pou lap fè sa la. Nan peyi sa la kote on timoun ka fè sa la. Timoun nan ka nan dans, l ap danse tankou pitit mwen. Pitit mwen ap danse, l nan dans, l ap bagay, men kòmsi yon timoun ap fè live. Nou pa t janm rele fanmi l pou n di fanmi sa l ap fè a pa bon, retire timoun nan la, mete l yon lòt kote, ann ede l. Men se pandan l mouri a la, nou tout Ayisyen n ap chache views, n ap ranse bann chen sal, kounye a e wi nou te gentan da, m te gentan da, oh da, da. M pa konn kiyès ki da mwen menm, m pa konnen l. M pa konn kiyès ki da. M fè vi m ap fè cho sou Facebook, m pa konn kiyès ki da. Nou se pakèt bann chen sal. Anvan anyen, nou chak fè bè nou pou n ap ranse. Pou n ap gade vye Natacha ap pran pòz. Oh wi, manman, ou tou ou chaje pwoblèm nan mouda w konsa, ou gen kòb konsa, retire ti gason w k ap fè masisi nan prizon an. Ou gon ti gason li ap pouri bounda l nan prizon, retire l chen, retire l sou moun. Ou byen fè views, ou byen vòlè kòb moun, ou gentan pran devan, ap rele fanmi timoun nan, oh wi wap peye antèman, wap dis wap dat. Tout se bullshit. This is bullshit. Natacha pran moun pou egare, li ranse a moun jan l vle. Kòmsi nou pa ka konprann yon bagay, kòmsi depi moun gon ti pwoblèm, tout moun ki tap moute vin jape, vin ranse, oh nou, kòmsi nou pi sansib. Nou te konn wè timoun nan ap chante sou Facebook. Nou te, men m pa janm wè l, m pa konnen l. M pa konnen l. Nou tout te konn wè l. E kounya, n ap jape, n ap ranse pou views. Nou bezwen views nap jape nap ranse nou tout te nanananananana Money Mike la youn nan gwo rapè nou te janm postel? Nou te janm pale de Money Mike? Pandan misye gen pwoblèm li wè m pa konn sil mouri sil pa mouri nou tout ap postel ap kriye Money Mike Money Mike nou chen twòp ayisyen e pa tann lè moun mouri m ba yo valè. Pakèt bann soumoun nou ye, Natacha pa konn si moun nan pa gen moun kap ap rele fè grimas nan live, oh map bay kòmantè man, map bay manti, foulay wap fè, moun sal, ap fouk santiw la. Ou soumoun twòp chyen sal sa. Ou fout gon kay tou sal, ou pa ou pa ou pa reparel, e se kòmsi se se moun wap ede. E nou ranse twòp nan figi moun, moun Facebook sa yo menn. Nou pran moun pou rans. Nou pran moun pou rans, nou ranse jan nou vle nan peyi sa. Nou di sa nou vle ak djòl nou. M pat sou sa non. M pat sou sa. Men kòmsi lè m ap gade jan moun yo pran bagay timoun nan, kòmsi son kòmsi son timoun ki te konn sou Facebook, kòmsi chak jou, yon timoun konsa, nan peyi serye konsa, nan gwo peyi, kote yon timoun konsa te ka prete sou Facebook, ap chante san rete. Nan gwo peyi, kote moun respekte moun, kote yon timoun konsa, a laj sa a, te k ap chante sou Facebook san rete. A laj sa se al lekòl, rantre lakay li, gade cartoon, rilaks li, ap jwe avèk poupe. E pa sou Facebook li t ap ye. Li poko gen li poko gen laj teenager la a. Timoun sa k mouri a, li poko gen laj. Li poko gen laj la pou l ap fè sa l ap fè a sou Facebook la. Pou Yann pat janm rele fi sa ki tap okipel la, di ala timoun sa ya la, se lekòl poul ale, bal ti poupel poul jwe poul relax li. Men Facebook la pa enpòtan pou li. Men kounya la nou tout gen foli ap chache views, ap ranse nan tèt moun, ap fè grimas. Bann chyen sal. Nou tout yap fè soumoun ap ranse, m pa konprann ki pwoblèm nou genyen, oh wi, sesi sela, niga, niga, m pa konn nonl, m pa janm konn wèl sou Facebook. M fè vim sou Facebook la, m pa janm wè timoun sa. E kounya m wèl, m wè nou tout ap pale anpil, lèm poste kanaval mwen, oh niga mouri, wap vin poste kanaval, m pa konprann nou. Ayisyen nou soumoun twòp, nou chyen. Ba moun valè lè yo vivan. E pa lè yo mouri pou nan vin pran nou te renmen moun nan. Jovenel Moïse jounen jodi a la, nan pran pòz nou renmen, se nou ki detripe Jovenel. Nou pa tiye Jovenel a men nou, Ayisyen, se nou ki tiye Jovenel. Nou pa tiye misye a men nou. Men nou nou nan tiye Jovenel Moïse la tou. Bann chyen sal. Nou nan tiye Jovenel Moïse la tou. E se nou ki tap rele anmwey dèyè Jovenel Moïse. Kounye a l mouri l te pi bon prezidan. Pandan nap pran baz nou pa renmenm nan la, kitem mouri la demen la, wi Rockstar, m sonje Jimmy Danger, men men nou pat janm vle banm respè. Nou pat janm vle banm respè. Men pandanm la m la avè nou la chak weekend nan la, nou pa janm vle banm respè. Men lèm mouri, oh Rockstar te konn fè yon gwo travay sou Facebook wi, oh Miss Rockstar. Mwen m di nou sa pa gen moun renmen m mwen menm. Depi manman m renmen m, madanm mwen renmen m, fanmi m renmen m, pa gen moun renmen m. M gen kòb nan mounda m pou m viv. M toujou di nou sa klè isi a la. Jimmy Danger gen kòb nan mounda l pou l viv. Se grenn nèg k ap fè cho la gen kòb nan mounda m pou m viv. Ayisyen nou mechan twòp. Ayisyen nou soumoun twòp. Ayisyen nou ranse twòp. Kot sak gen la nou gentan pran nou sansib wi Edgar mouri e koulè nou tout ap m pa konn nonl non menm e koulè nou tout ap postel pandan l te la lontan nou pa janm di fanmil sa lap fè a pa bon retirel nan sa lap fè a la al lekòl fon lòt bagay epa rezo sosyo yon timoun li ye yon timoun li ye yon timoun nan laj sa. Li pa gen lè pou lap ranse nan rezo sosyo la. Ou wè sa nan peyi serye? A laj timoun sa e lè sa lap chante nan rezo, ap fè views sou YouTube, ap fè grimas, nou pat janm di moun nan sa. A laj pitit mwen ye la Miami la, èske l ka fè koze sa la? Pou l nan live, pou lap dis, pou lap dat. M tap sote madanm mwen. M tap antre Miami la, m sote madanm mwen. Mwen ap gade pitit fi m nan la, nan fè live nan laj sa la. Lè m yon ti kè kounya la, m antre Miami la m sote madanm mwen. Li pa li konnen li pa ka fè sa tou. Li konnen li pa ka fè sa tou. An m ta gen ti fi m nan la nan laj li ye la, se chita ap chante sou Facebook. Kisa Facebook pral pote pou li? Pandan pandan ayisyen sal sa yo nou soumoun, nou sal, nou pa janm tèks fi a pou n ap di sa timoun nan e pa laj li. Retire l sou rezo sosyo a. Rezo sosyo a, ayisyen fè l tounen sou bagay moun sal li ye. Retire timoun nan, nan bagay moun sal sa. E pa lèl mouri a, oh wi nou tout te gentan renmenl, nou tout ap di, bann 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 moun sal, bann ipokrit, bann chen. Nou toujou renmen moun lèl mouri. Pandan l la nou pap janm bal respè. Dat Money Mike te la nou pat janm bal respè. E lèl mouri a li te gentan papa rap, nèg ki pi konn rap, nou pat janm bal respè. Lèl sot yon mizik la nou pa janm postel. E pandan l gen tout pwoblèm nan la nou tout sonjel. Bann chen sal. M pap janm padone nou isi. Pa vin pran timoun nan la pou n fè bèl nou, pou n fè bè nou. Yon timoun mouri, l mouri. Nou pran la vin fè bèl bè nou avè li. Lè w pran yon vye fouk sal tankou Natacha, ou chaje pwoblèm nan mouda w, ou gon kay tou sal, wè pa repare kay la pito. Met yon bon salon ladan l, met bon televizyon ladan l, fè yon bagay, gentan ap moute live, oh wi, m ap voye kòmantè man, ap fè foulay nan figi moun. Mache dwe moun, mache vòlè kòb moun. Aw pa remèt moun kòb yo pito. A vye fouk kanni w lan, fouk sal ou a. Nan men w gen foli, kòmsi e ou kè w pi sansib, e ou k di se ou dat ap rele pou ou fini ou kann ou fini sou Facebook, ap rele pou views, w ap moute w ap fè yon travay serye. Oh m pral ede, m pral ede Giya, m pral ede Mia, manti! W ap fè bè w sou moun yo. Si w ba yo, si w ba yo sa w ap ba yo a la, ou fè bè sou yo. Ou fè views sou yo. Yo ede w. Paske w fini. Sa w fè la, w fè l pou moun ka gade w. Sa w fè a la w fè l pou moun ka gade w, ou pa fè l pou ede vre. Ou fè l pou jwenn bèl ou, ou pa fè pou ede. A fouk sal ou a ranse nan figi moun, kòmsi nou pran tout moun pou enbesil. Nou pran tout moun pou enbesil, ou fè l pou views, ou pa fè l pou ede fi a vre. M pa konn fi a. Mwen m poste kanaval mwen, m wè yon pakèt bann salopri chen sal ap ranse avèm. Oh Niga mouri, Nia mouri, wap poste, m pat konnen l. M pat konn wèl sou Facebook mwen menm. M pat, e pandan l mouri an m wè tout moun ap poste l wi. M pat konn wèl mwen menm. M pat konn wè Niga, Niga m pa konn non l. M tèlman m pa menm non l m pa konnen. Men Ayisyen nou tèlman mechan. Nou tèlman gen foli e lè moun mouri pou n ap ba yo respè. Yon timoun konsa pou yo kounya n sonje l, pou yo kounya oh wi Niga mouri, Niga mennen bann moun sal. Nou mechan. Pou nou ka fè views, n ap ranse nan figi moun. Hein? Pou ranse, pou nou fè views n ap ranse nan figi moun. Pou n fè views n ap ranse nan figi moun. Oh wi Niga, ni yap nan. Ayisyen, ban m di nou sa klè isi a la. Mwen menm, m pa gen anyen a timoun nan. M respekte l, li te ka pitit mwen. Lè m ap gade l, ki te gen tout talan sa. M pa kwè se sou Facebook moun ap vann li. Yon timoun konsa, ki chaje avni. Li pa ka Facebook moun ap vann li. Gen lòt kote pou n vann li. Li te ka al lekòl de dans, li te ka fè yon lòt bagay. Lè l pare, lè l kòmanse nan 15, 16 an, m ka di 16, 17 an, nou kòmanse ap vann li. Nou pa ka vann li a laj sa a, n ap mete l sou Facebook. Nou pa ka vann yon timoun a laj sa a, ki laj li ka genyen? 11 an, 12 an. Yon timoun 11, 12 an, nou pran l, nou mete l sou Facebook, ap fè tout bagay. Li pa gen laj la. Sa se laj pou al sot lekòl, chita devan televizyon, manje, fè devwa, gade cartoon, se sa l ye. Pa gen rezon la ou pran timoun e fè l ap kriye sou chante. M wè tout, e kounye a m wè videyo sa yo. Se kounye a m wè videyo sa yo. E pa kounye a wi nou pran pòz oh wi nou pi sansib. Si n te konn wè yo konsa. Men enpòtans nou pa t ba li. Pandan n ap pran pòz n ap joure, n ap kriye, n ap ba 10 da, nou pa t janm ba l enpòtans. Nou pa t janm renmen l vre. Nou pa t janm al gade l. Paske l se yon pitit sòyèt. Li se yon timoun nwè. Si l te yon ti grimèl, nou t ap kouri al sipòte l. Ok, li gen 8 an. Yon timoun 8 an. Hein? Bon, pitit mwen k nan 11 an, M kwè 12 an pral nan 13 an, li pa ka fè live sou Facebook. Pitit fi m lan nan lakou Miami lan, pitit fi m ki la nan 12 pral nan 13 an lan, li pa ka fè live sou Facebook. Konprann byen sa m pral di a la. Pitit fi m ki gen 12 la pral nan 13 an, li pa ka fè live sou Facebook. M ta wè sa la, m ap achte yon tikè kounya, m antre m al kale l. Bon, manman l pa t ap ban m chans tou. Manman l tap gentan fini avè l. Ou pa gen yon timoun 8 an pou w ap vann li nan rezo sosyo. Ou pa gen yon timoun 8 an pou w ap vann li sou Facebook. La a, se la m pral di nou, Ayisyen mechan. Yon timoun konsa, se al lekòl, sot lekòl, sa l ap fè a fè l, ba l manje, epi demen kouche, al lekòl ankò. Ou wè nou pran timoun, nap fèl ranse sou Facebook, nap fèl fè grimas. Epi kounya l mouri, nou gen foli tris. Oh wi, nou tris. Bann chyen sal, bann mechan. Antouka, banm fè 2 kout woze. Li pa ka pase konsa. Yon timoun 8 an. Non, eh, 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 Mika, nou poko ap vanse. Sa trè enpòtan. Mika, nou poko ap vanse. M ap vanse, m poko ap vanse. Mika, n ap vanse talè. Men lè n tande Natacha Fouksal, ki gentan fè videyo, pran pòz l ap ede. Oh wi, pase m manman w, pase m dis, pase m dat. Natacha yon vye Fouksal li ye. Natacha fini. E konsa pou l fè views. E konsa pou l fè yon 1000 moun, yon 2000 moun gade l. E nan ranse, nan ranse nan figi moun, epi mache jwe bòlèt. Mache vòlè kòb moun, mache mande moun prete kòb. Premye granmoun salòp, m wè k gen foli sou moun konsa. Se premye granmoun salòp, m wè ki gen foli sou moun konsa. E mache jwe bòlèt, mache prete kòb moun, epi apre vin ranse, oh wi, blablabla, oh, m ap bay fanmi kòb la, manti wi, foulay wi.